Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k t ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap tou pa bliye abòne nou sou paj sa w ap gade nou pou n kapab rive avèk 1000 abòne atravè paj YouTube la. E al sipòte nou sou TikTok tou nou pou n kapab rive avèk 100 000 abòne atravè paj TikTok la. N ap rantre nan enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal. Donk nan peyi Brezil nou konnen gen anpil lapli ki ap tonbe nan dènye tan sa yo. Men avan nou rantre nan domèn lapli a, an nou kontinye salye kèk zanmi ki sou paj nou an avèk tout ansyen abòne m yo, avèk tout nouvo abòne m yo ki ap sipòte paj Guervil Haiti atravè YouTube, atravè paj sa a YouTube, atravè paj TikTok la, atravè paj Facebook la ki se Guervil Haiti, atravè yon lòt paj ki se Salut tout le monde. N ap mande w mèsi dèske w ap kontinye sipòte paj la pou n kapab rive avèk 1000 abòne sou YouTube. Nan peyi Brezil gen anpil lapli ki ap tonbe, donk lapli a tonbe anpil nan peyi Brezil nan dènye moman sa yo, sitou estado Santa Catarina gen anpil lapli ki tonbe nan dènye moman sa yo ki koz anpil dega nan plizyè zòn, nou konnen sitou sa k te pase nan jou pase yo, donk 2 me pou rive jis nan lè sa a, n ap monte videyo a ki se 25 me, donk sitiyasyon an toujou rete nan Porto Alegre, nan Rio Grande do Sul. Nan Rio Grande do Sul, donk sitiyasyon lapli a kontinye tonbe, donk sa vle di nan zòn Taquali, nan Rio do Sul, lapli a tonbe, anpil moun deja kite lakay yo, deja al nan abri pwovizwa. Donk sa vle di sitiyasyon an kontinye konplike epi chif moun ki mouri nan gran trajedi sa ki pase nan Porto Alegre a, donk sa vle di toujou rete kawo e chif la toujou pase monte, toujou gen plis moun yo reskate, donk sa vle di yo rekipere ki mouri e plis moun e gen fanmi yo ki disparèt nan sitiyasyon ki pase nan Porto Alegre dirèkteman nan Rio Grande do Sul. Sitiyasyon an nan peyi Brezil li pa diferan kote nou konnen Lula Silva li menm li deside pou kapab rekonstwi vil sa ki inonde plis pase 136 komin nan vil Porto Alegre ki vrèman ki detwi. Donk dlo a pran jiskaprezan nan lè n ap monte videyo a la. Gen yon seri de zòn ki pa aksesib kote dlo a a 4 a 5 mèt nan zòn sa yo ki pa aksesib kote moun kapab rantre nan zòn sa yo toujou se kanowa ki toujou ap travèse moun nan yon seri de zòn. Men gen anpil zòn tou ki gen netwayaj ki deja fèt nan plizyè zòn, donk sa vle di ki pèmèt moun sa yo lavi kòmanse retounen nan yon seri de zòn nan Porto Alegre, nan Rio Grande do Sul, nan estado Santa Catarina. Donk sitiyasyon an li pa vrèman parèt fasil nan moman sa kont lapli a ki kontinye tonbe pandan tout semèn nan nan plizyè sou rejyon peyi Brezil. Nan Rio de Janeiro gen anpil vyolans tou ki fèt nan dènye jou sa yo. Lapolis kontinye flenta moun sa yo e nan São Paulo tou gen anpil vyolans ki fèt nan dènye jou sa yo. Lapolis kontinye ap vrèman kizine moun sa yo pou kapab pèmèt yo jwenn bout moun sa yo ki ka pwomèt vyolans nan sosyete peyi Brezil la. Nan Gualamirim gen nan pandan semèn nan tou gen plizyè vyolans ki fèt a domisil kote mari, madanm, donk sa vle di gen anpil vyolans ki fèt nan zòn sa e sitou gen anpil timoun tou ki viktim nan vyolans nan peyi Brezil nan zòn Gualamirim avèk nan zòn São Paulo. Donk sitiyasyon an li parèt yon ti jan kawo nan plizyè rejyon sou peyi Brezil la. E nou salye tout zanmi yo k ap gade nou toupatou nan Kanada, nan Lafrans, nan peyi Lèzetazini Damerik. Nou salye peyi Meksik, nou salye Gwadloup, Matinik. E nou salye tou moun k ap gade nou nan Sen Maten. Nou salye tout moun ki nan Antigwa, nou salye tout moun ki nan Pòtoriko, nou salye Kouba, peyi Dayiti. Nou salye 10 depatman jewografik peyi Dayiti a. N ap salye moun Miragwàn mwen yo, nan Ti Vè de Nip, nan Ansavo, Peti Tou de Nip. Nou voye yon kòdyal salitasyon pou nou. N ap rantre plis nan enfòmasyon, donk sa k ap pase toujou sou le plan entènasyonal, nou konnen nan jou pase yo, donk sa vle di kote nou konnen tou peyi Kenya, donk sa vle di ki gen lanbisyon pou kapab rantre an Ayiti. Ebyen Joe Biden te deja rankontre avèk prezidan peyi Kenya, donk sa vle di gen gran deba ki fèt sou deplwayman fòs militè nan peyi Dayiti sou peyi Kenya. Donk sa vle di kote prezidan peyi Kenya, donk Joe Biden deja pwomèt li plis pase yon 16 elikoptè pou kapab sèvi peyi Kenya, men anpil moun ta fè konprann elikoptè sa yo gen se an Ayiti, non se pa Ayiti, se pou kapab sèvi peyi Kenya, donk pou kapab ranfòse peyi Kenya, paske yo menm yo se moun k ap fè peyi. Nan sans sa, donk nou prale toujou, nou konnen tou e Donald Trump kritike konpòtman ayisyen yo genyen nan peyi Dayiti ki touye plis pase 3 resòtisan e 2 resòtisan ameriken nan peyi Dayiti. Nou pral pale de sa, n ap vini talè konsa, pa deplase. Nan sans sa, nou konnen tou Iran, donk sa vle di prezidan peyi Iran ki te deja mouri pandan semèn pase a la, donk sa vle di e nan yon aksidan elikoptè ki te fèt nan peyi Iran, donk ki vrèman mete yon gwo katastwòf nan peyi Iran nan yon sitiyasyon konsa. Luis Abinader ki deja gen eleksyon an depi anlè nan peyi Repiblik Dominiken, enben tout kandida dominiken yo deja felisite Luis Abinader pou dèke li kapab repran yon lòt manda nan peyi a. Imigrasyon pa sispann kouri dèyè Ayisyen yo nan plizyè rejyon aprè eleksyon an te fin pase depi nan lendi maten. Byen bonè, donk imigrasyon kontinye kouri dèyè Ayisyen yo. An Ayiti, donk n ap rive an Ayiti, nou konnen sitiyasyon an kawo, donk nan zòn Mibalè kote genyen 2 jenn fanm ki pase anba bwa kale nan zòn Mibalè pandan semèn nan, lapolis e popilasyon an deja pase medam sa yo ki se moun ki t ap travay pou gang nan peyi Dayiti enben ki t ap sove pou Repiblik Dominiken pase anba Bwa Kale. Nan Latibonit, nan konnen palè 165 pòt la kote mesye yo menase pou kapab kraze mete dife ladan l, ebyen bandi yo fè konnen se pa vre, de tout fason bagay la li toujou parèt difisil. Nan prale toujou an Ayiti, sitiyasyon an difisil, nou konnen peyi Kenya gen anpil deplwayman ki deja kòmanse fèt pou kapab pèmèt fè fas kare avèk bandi yo k ap twouble lapè piblik nan peyi a. Donk sa vle di pandan semèn nan plizyè moun nan mouri, donk sa vle di nan laplèn nan Lizon, donk nan Bon Repo kote mesye yo touye 2 ameriken, 2 medam ameriken avèk yon moun, yon sèten de moun ki ap sèvi peyi Dayiti e nan, donk sa vle di nan òfelina, donk sa vle di kote yo deja pèdi lavi yo, mesye yo mete dife sou yo e ayisyen sa ki te reskonsab òfelina sa pèdi lavi l avèk 2 ameriken. Men nan sans sa, peyi Dayiti ap travèse yon moman ki si difisil. Koulèv 7 tèt la, donk konnen tou kote prezidan pwovizwa, donk sa vle di ki deja fè gwo deklarasyon e donk sou deplwayman militè, deplwayman fòs sa k ap rantre an Ayiti. Donk nan sans sa, bandi yo pa fè lapè, bandi yo kontinye e kraze yon seri de zòn nan katye Solino, Dèlma 24, Bèlè, Fò Nasyonal, mesye yo kontinye e mete popilasyon an tèt anba. Nan Miragwàn, sitiyasyon an li parèt difisil, komisè Muscadin kontinye fè koze anpil moun ki sòti nan metwopolitèn Pòtoprens lan deja rive nan Miragwàn, enben yo mande yo pou yo kapab al fè deklarasyon nan komisarya nan zòn kote yo vini nan Miragwàn. Konsa, donk, sektè si reskonsab nan Miragwàn yo fè konnen kèlkeswa moun ki vini nan Miragwàn, si toutfwa ou pa al fè yon deklarasyon nan komisarya pou yo konnen ke w nan vil la e pou moun yo pa anfème nenpòt moun kay nan Miragwàn. Sitiyasyon an toujou nan Okay kote yon jèn gason touye yon madanm ni, touye fanm ni oubyen yon mennaj li pandan semèn yo, enben sitiyasyon an te parèt popilasyon an te vrèman move kou kong, enben sa vle di kote anpil moun ta fè konnen ebyen jèn gason sa ta sanble se bay li bay madanm nan oubyen dèke l te deside bay madanm nan, enben pouvi ke l pa ka madanm nan pat ka pase, enben li menm li te aji avèk pwòp men l, li touye l nan Okay. Jeremi sitiyasyon an te toujou rete kawo tou, nou konnen anpil vyolans nan Jeremi kote popilasyon an yo menm yo deja kanpe an bwa kale. Guy Philippe nan jou pase yo te deja pran lari avèk popilasyon an pou kapab e montre li menm li toujou la pou kapab sèvi peyi l nan sans sa. Donk sa vle di fòs deplwayman militè ki ap debake nan peyi a ebyen Babekyou li menm avèk tout gang yo, yo entèlijan, yo mache kraze tout komisarya ki genyen nan peyi a pou enpeche mesye yo pa si lò fòs la parèt pou yo pa jwenn kote pou yo kapab loje yo. Lanmò 100 jou te pran traktè al kraze komisarya ki nan Kwadèboukè a nan jou pase yo e prizon Kwadèboukè a, ebyen mesye yo kontinye fè lòbèy nan zòn Kwadèboukè, donk yo kontinye pouse do moun yo mete yo deyò malgre yo menm yo fè konnen se viv ansanm li ye. premye minis lan ki genyen pou vin sèvi peyi a. Donk sa vle di genyen 3 moun ki non yo deja sòti nan lis la pou kapab vin premye minis nan peyi a. Sitiyasyon peyi a, donk li kawo depase kawo, donk sa vle di anpil moun ap di yo pa dakò fòs entèvansyon militè nan peyi a, men si toutfwa yon moun ta di li pa dakò fòs entèvansyon militè vin nan peyi a, nou ta mande moun sa kisa l bezwen nan peyi a, paske yon peyi ki gon dezòd total kapital, yon peyi kote ki pap dirije, nou kwè se sèl lòt moun, lòt peyi kapab vini pou kapab bay yon kout men nan sa kap pase nan peyi a. Bandi yo, yo vrèman ap fè lalwa nan peyi a e bandi yo vin pi pwisan chak jou, paske n tande Nesly Voltaire te fè konnen fòs la kap vini an pap vini pou kapab vin krake bandi yo, se moun si toutfwa bandi yo ta tire sou yo eben yap kapab reyaji. Nan sans sa, peyi a genyen yon sitiyasyon ki nesesite, donk kankou jan kominote entènasyonal la mande l la, nou mande se pou yon fòs kapab rantre nan peyi a pou kapab vin kraze zo bandi sa yo ki enpeche popilasyon devlope. Nou kwè se tout sa yo nou te genyen kòm enfòmasyon pou jounen jodi a. N ap swete w rete konekte ansanm avèk nou si toutfwa ou menm ou potko abòne, toujou peze ti pous la pou kapab montre ke ou antravè ou ankouraje travay la, ou kapab pèmèt nou avanse pou pi devan ki se jèm nan. Peze jèm nan epi kite yon kòmantè pozitif kim kote w ap gade chak fwa lè nou monte n ap voye yon salitasyon pou ou. Mèsi tout moun, a la pwochèn.